pa, kòmsi ou mande yon gwo kalkil w ap panse a sa yo. Men gade reyalite an fas. Gade sa k ap pase a la. Jodi a pa gen chèf nan peyi a. Grenn nèg ki chèf anndan leta rete Muscadin. Se sèl misye ki chèf nan peyi a la. Paske se sèl li ki gon lejitimite dèyè l. Men tande tout sa w vle, se sèl misye ki chèf anndan leta a kòm komisè di gouvèneman. E pa konsekan, misye gon responsabilite li te ka redrese bak ki gen la a, dezòd ki gen la a. Paske w nan mitan yo, ou wè leta a chavire e se ou ki ka pote yon koreksyon, ou pote l, ou fè yon misyon epi w akonpli l ou fini. Se sa fè n te di sa n te di ayè. Yo degaje l pran responsab, pran pouvwa, yo ba w pouvwa. Mwen te gen moun k ap plenyen lè m di sa yè. Kòman de nèg, ou pral eksplike m, o wi, e se pa konsa bagay yo fèt. W ap wè, e fransè w ap pale nan tèt mwen la chèf la. Mwen eksplike m, de nèg ki chita bab nan yon bout chanm kay nan yon otèl, yo siyen de twa bout papye, ou tande 200 pati politik, 300 òganizasyon, ou pa konn kote yo ye, epi yo pran pouvwa sou baz sa. Avèk yon nèg Tigwav, lòt kote, tout peyi a mande, yo di se li yo vle, yo di, bon ou menm ou chèf, nou ba w pouvwa. Kiyès ki gen pouvwa la? Ou vle m dakò, se sa ki nòmal la. Nèg ki chita nan bout chanm otèl la, epi l jwenn de twa blan mannan ki di l se ou k chèf la. Washington rele yo di w bon ou la. On tweet fèt pa Core Group yo di w la. Avèk on nèg ke popilasyon an di se ou l, kisa k preferab la la pou mwen? A mwen ke m pa enbe, si nou tout enbesil nan peyi a, nou dakò nou enbesil. Paske nou dakò konfòmis la, sa ou mete nan tèt ou a se li ou panse ki bon an. E pa li k bon an. Se pèp ki bay pouvwa.